Maten m bay atis sa non menn. Kot misye dwe ye? Tèlman nèg sa yo rele Don nan konn fanm papa. Li wè nan bouda fanm mwen misye ale ye. Depi maten m pa wè misye menm, sa k pase menm? Misye ta vin la n ta fè yon ti trip, nou ta bay yon ti kout bagay sa yo. Pa janm kwaze misye menn. Ah. Atis sa blaze m nan street la wi. A gen menm ki di. A gen menm bro. Poze menm. A gen menm nan street la. Oh, a konnen nou poze menm. Yo menm, yo menm, nou gen lontan menm, nou pa bay yon ti blag papa. Oh! Ou tounen sou menm bagay ou te pase anvan an ankò ou tounen. Nèt tout nèt tounen. An la gon ti kout non menm. Pou konsa bon. Hein? Wi menm pou konsa bon. Pou konsa bon la la anvan. Gwo kalòt? Wi menm. Bò bouda oubyen nan figi? Nan figi, wi tout kote nèt. Oh shit! Oh shit! Si m di m. Bwè chèch. Manman m baton legliz. Bwès pou bwès lakay mwen tou. Ah! Kay. M poko janm bo tou. M bwè bra. Ok. Bra. Te katedral kase pa gen anyen ka kenbe. Pa gen anyen ka kole. Ah, zi. Oh shit! Oh shit! Lage nou. Lage nou. Tim tim. Bwa chèch. Fizi kout tire lwen. Flèch. Poko janm bon. Pa pale cho non papa, m bezwen lage tou frè. Lè ou te vin mande m kot pale cho.